Bliye abòne, peze ti ekriti wouj lan, peze ti klòch lan pou ka jwenn tout notifikasyon yo lè nou lage yon nouvo videyo. E m ta renmen pou fè pati manb fanmi chanèl lan. M di mèsi avèk tout moun ki abòne, avèk tout moun ki pral abòne, paske nou tout bon pou n fè yon sèl. Bonsoir à tous, e nou salye nou. E nou se zanmi nou, e nou pote yon nouvo videyo pou nou. Ki se kòman w ap kapab kache kantite abòne ke ou gen sou chanèl YouTube ou, ok? Pa bliye, ou gen pou fè yon sèl bagay, se pataje, abòne, peze klòch notifikasyon an sou fason de kwa nenpòt lè nou lage yon nouvo videyo pou ka jwenn yo, ok? Paske se priyorite ou sa pou jwenn tout sa ke n ap lage yo. Men nou p ap mize sou videyo a pou l pa twò long. E m panse e majorite nan nou menm nou itilize navigatè Chrome. Ok? Navigatè Google Chrome. Wè li la, mwen menm se li menm m itilize. M annik klike sou li la. Ok? L ap download. L ap download, ok? N ap swiv byen avèk mwen, nou pa prese. Ok? Wè, otomatikman, ba nou entèfas la konsa. Nou pral anlè a la. N ap tape www.youtube.com, eskize. Epi mwen, piske m souvan itilize l, li tou ban mwen la pou m klike sou li. Nou menm, l ap ba nou l tou. Ok? Epi m klike la. Ok, swiv byen ansanm avèk mwen, zanmi m yo, nou pa prese. Otomatikman li ba w entèfas la konsa, l ap download toujou anlè a la, wi. Ok, n ap swiv, n ap swiv avèk mwen, avèk yon pakèt atansyon, ok. N ap swiv avèk yon pakèt atansyon. N ap swiv, epi li ba nou entèfas la konsa. Epi n ale la sou foto e chanèl lan. Ok, wè li? Epi w klike sou li. Men si se telefòn ou gen nan men w, ou prale nan 3 ti pwen anlè a, l ap ba w yon espas nan zòn la, w ap wè yon kote ki make vèsyon òdinatè, w ap met telefòn ou sou vèsyon òdinatè, epi w ap klike sou li. Otomatikman ou fin klike sou li, l ap ba w, li ap vin ba w entèfas la nan menm jan avèk zòn sa, ok? Pou moun ki gen telefòn nan men yo, ok? Nou pral anlè a nan 3 ti pwen an pou nou klike, l ap ba nou espas pou nou jwenn, pou nou vin jwenn li la ankò, si se sou telefòn. Men si se sou laptop ou ye, w ap tou kapab fè sa n ap esplike w la. Epi w ap ale la sou votre chaîne. Swiv byen avè m. E n ap wè la, sa se foto chanèl lan, sa se foto pwofil mwen sou YouTube lan, ok? Sa e foto chanèl lan. Otomatikman, n ap antre, w ap wè la, n ap gade la, sa se kantite nonb de abòne ke mwen genyen sou chanèl mwen. Epi n ap gade la, sa e YouTube Studio. Swiv byen avèk mwen, nou pa prese. Epi mwen, m ap pwofite klike la sou YouTube Studio. Ok. L ap download anlè a la. Ok. Swiv byen avèk mwen, nou pa prese. Swiv byen zanmi m yo, nou pa prese. Gade byen, e pou nou ka wè sa ke n ap fè a, pou ka pa gen kontwòl lè w ap fè l tou, pou pa twouble ni pèdi nan sa w ap fè a. Ok, otomatikman li fin ba w entèfas la konsa, w ap wè anba la, nan zòn sa, nan zòn sa, l ap ba ou entèfas la konsa, ok, ou prale la sou siy paramèt la la, siy paramèt la w ap jwenn li nan zòn agoch lan la, w ap klike sou li. Swiv byen avèk mwen, nou pa prese, e n ap fè bagay yo yon fason dekwa pou ka konprann. Se youn nan rezon ki fè n ap jere sa. Epi w ap gade la, li ba w chèn, ou klike sou chèn nan la ankò. Ok, zanmi m yo, e otomatikman n ba w li konsa ankò. Epi w ap gade la, enfòmasyon jeneral, li bay paramèt avanse. Ou klike sou paramèt avanse, ok. Otomatikman ou klike sou li, w ap kontwole nan zòn sa yo ankò. Ou prale anba la, sou menm telefòn ou, l ap ba w yon espas kote pou desann sou telefòn ou. Nou konn ti bouton mitan nan telefòn nan kote lè nou bezwen moute, lè nou bezwen desann, ok. La se sou laptop ou w ap desann la, ok. Ou desann la nòmalman, la ou moute pou ka fè sa w ap fè a, pou ka gen kontwòl sa w ap fè a. Epi mwen menm m ale la, sa m bezwen an, li di m se nombre d'abonnés, ok. Mwen menm se sa ke m bezwen nan espas sa. Epi mwen menm w ap wè, mwen menm pa m nan te kwoche, li gon V pase ladan, li di afficher le nombre d'abonnés. Sa vle di, otomatikman V a ladan, e moun yo kapab wè abòne ou genyen sou chanèl ou. Men depi w peze sou li, ou retire l, pa gen moun k ap gen aksè avèk wè kantite nonb de abòne ou gen sou chanèl ou. Dakò? Epi nou prale la, n ap fè yon ti desann, yon ti moute ankò. Epi w ap wè anba la, kote l di anile, ou p ap anile l, ou prale la nan anrejistre. Anrejistre, ok? W ap anrejistre l. Otomatikman ou anrejistre l, pa gen moun k ap gen aksè a wè avèk anyen e kantite nonb de abòne ou genyen sou chanèl ou. Ok, nou pral montre w sa nou fè a, kòman l ye, sou fason dekwa pou w ka klè sou sa nou sot montre w la. Wè la, nou klike sou foto, sou foto pwofi chanèl la ankò. Ok. Epi n ale la nan votre chaîne ankò. Swiv byen avèk mwen. M panse n ap pote yon pakèt atansyon pou nou konprann videyo a epi pou nou kapab jere sa sou telefòn nou, ok, nou pa prese. W ap wè anlè a la l ap download. Swiv byen, entèfas la blanch, l ap download. Ok, gade la byen. Gade la byen nan Philemon Robinson Télé. W ap wè la pa gen anyen ki afiche la ankò. Sa vle di tout abòne yo sòti otomatikman. Men mwen menm m gen aksè pou m wè yo, men lòt moun pa gen aksè pou l wè yon bagay konsa menm. Jamè ditou pa, si w pa vle. Ebyen se sa nou te pote pou ou kòm nouvo. E se konsa tou n ap panse pou nou pote lòt ti bagay ki plis efikas, ki pi nòmal pou ou tou sou chanèl lan. M ap di nou pataje, abòne, like. M renmen nou, pwoteje tèt nou zanmi m yo. Ke Bondye lavi a pwoteje nou. Tchaw, tchaw.